La situación de los haitianos, que tenemos que legalizar esa mano de obra necesaria. Ayayay, men sa m t ap di a, e jodi a la, e gwo reyinyon ant direktè imigrasyon ansanm avèk e ministè, ebyen, agrikilti nan peyi e Repiblik Dominikèn, e jodi a la nou gen enfòmasyon e ki enpòtan pou konpatriyòt ayisyen. Nan yon lòt bò, ebyen, vis prezidan e peyi e Repiblik Dominikèn nan, ebyen, madam nan, ebyen, tranble peyi a ansanm avèk deklarasyon sa e nan mikwo laprès nan peyi e Repiblik Dominikèn, toujou sou tèm ayisyen pou bay papye nan peyi e Repiblik Dominikèn. Nan yon lòt bò, peyi Repiblik Dominikèn afekte ansanm avèk kriz imigrasyon depòte nan peyi Dayiti e pa pil pa pakèt. N ap fon kout pye nan Pèdenal, medam ti mesye, bagay yo anpil e pou konpatriyòt ayisyen. Ebyen la nan Pèdenal, yo mande pou ayisyen yo rantre vin travay, ebyen nan konstriksyon, lè yo fin travay pou yo al fè wout yo, ebyen nan peyi yo Ayiti, ebyen la ayisyen yo la, ebyen reyini, ebyen yo bloke travay nan Pèdenal. Nou pwal pataje, ebyen, pwen sa yo ansanm avè w, ebyen, sou e nouvèl imigran. Pa bliye ou poko abòne ansanm avèk chanèl sa, rete konekte ansanm avèk paj sa e pou plis enfòmasyon k ap vini e sou chanèl YouTube sa. Ustedes saben que tenemos muchos retos. Estamos enfrentando la situación de los haitianos, que tenemos que legalizar esa mano de obra necesaria, pero que esté debidamente legalizada de este lado, para que trabajen tranquilos y también, bueno, pues que se ganen el pan, pero de una manera legal. Pero también nosotros estamos abocados a diferentes reformas. E byen rapid, e nou tounen nan kad enfòmasyon, medam ti mesye, e jan ke ou sot tande la, ebyen, e dam, ebyen, e vis e prezidansyèl nan peyi e Repiblik Dominikèn nan, ebyen, medam ti mesye, e l mande e fò yo legalize ayisyen paske la tout, ebyen, e ekonomik peyi a afekte, paske la nou deja konnen depi e ekonomik manje e dominikèn nan afekte nan peyi e Repiblik Dominikèn, medam di mesye, ebyen la se tout moun ki afekte e nan peyi a. Li di li jwenn anpil mesaj, anpil moun k ap ekri l, anpil moun k ap rele l, ebyen pou yo fon jès ansanm avèk e sitiyasyon e depòtasyon masiv 10 000 ayisyen pa semèn nan peyi e Repiblik Dominikèn, ebyen li di fò yo legalize ayisyen yo, men yo ap travay pou yo wè ki tip de legalizasyon e pou yo kapab ebyen bay ayisyen yo, medam ti mesye. E jan nou te di w la, e direktè imigrasyon e te reyini ebyen medam ti mesye e jou ki e 25 e oktòb la la, medam ti mesye, ansanm avèk e ministè ebyen agrikilti nan peyi e Repiblik Dominikèn sou afè e depòtasyon masiv e konstriksyon, ebyen la yo konstriksyon nan peyi Repiblik Dominikèn pran kou pou yo pa jwenn ayisyen pou travay, dominiken p ap travay, e se la pou w wè enpòtans ayisyen, e paske la si e nou te gen moun ki t ap panse pou nou, ki t ap travay pou nou, nou te gen leta, se lè sa yo ta pral wè ebyen e kisa ayisyen vo nan peyi e Repiblik Dominikèn. Anpil ti dominiken sòt ki pa al lekòl, ki pa konprann anyen, ki fim yo ap jwe ansanm avèk yo, yo rete tout jounen la e depòte ayisyen, e yo pa vle ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn. Men yo pa janm konnen se ayisyen ki kwit e ki boukannen e ki chofe, ebyen ki pou e ba yo manje nan peyi a. Ayisyen vo nan kat kwen e peyi e Repiblik Dominikèn nan. Travay yo p ap fè yo, se ayisyen ki fè yo. Ebyen la, lè m di nou sektè agrikòl nan peyi e Repiblik Dominikèn, ebyen pran yon move baf, e la anpil moun ap kriye sektè kafe e ki pwodui kafe nan peyi Repiblik Dominikèn, yo pa jwenn moun ki pou keyi yo, ebyen kafe yo kòmanse ap gaspiye anba raje, medam di mesye, sektè ebyen bannann e kòmanse afekte, e diri ankò kòmanse afekte, ebyen medam di mesye, se e konstriksyon nan peyi Repiblik Dominikèn kòmanse afekte, mayèt yo ap chache ayisyen kon chen fou, e nan anpil zòn yo pa ka jwenn yon grenn ayisyen ki pou travay nan konstriksyon. Ti grenn ki rete yo, imigrasyon poko jwenn yo, yo mawon kò yo, ayisyen yo pa pran lari. Medam di mèsi, zòn kote yo konnen imigrasyon pwal pase, depi Ayisyen gentan konnen, li rete kouche nan kabann li, li pa pran lari. Lè sa, kiyès moun ki sibi? Ebyen, se mayèt yo ki pran pil travay moun yo pou fè yo, yo pa jwenn, ebyen, Ayisyen ki pou fè yo nan zòn sa. Ebyen, jodi a la, direktè imigrasyon te reyini ansanm avèk, ebyen, Ministè de agrikilti nan peyi Repiblik Dominikèn, se pa sèl ministè de agrikilti ki te reyini, e medam ti mesye, e lè ke n ap pran enjenyè yo, e mayèt yo te, ebyen, depoze yon lapat, ebyen, sou dosye, ebyen, tèm ayisyen an pou yo wè ki kriz e ki sa k ka fèt e sou kriz la, e medam ti mesye, kijan yo kapab amelyore, ebyen, kriz la, e si te yon pèmis yo ap bay ayisyen yo. La, pa gen wout pa bwa, paske tout moun, tout gwo sektè yo di yon sèl bagay, yo di se legalize ayisyen yo, ba yon ti bout pèmis, e pou yo kapab travay sou teritwa. Nan yon lòt bò, e jan nou te di w la, ebyen nan Pèdenal, ebyen la, enjenyè yo, mayèt yo, e ansanm avèk nou konnen ke direktè imigrasyon te al vizite ebyen fwontyè a, ebyen la yo te pase nan zòn Pèdenal e yo te wè ki kantite ayisyen ki ap travay e tout gwoup sa w ap gade la jodi a la, ebyen e mayèt yo te al reyini ansanm avèk ayisyen yo, enjenyè yo, yo di konsa ke y ap ba yo yon chans, y ap mete bis sou fwontyè yo, e ki pou pran yo chak maten, ki pou mennen yo travay anndan Pèdenal, lè yo lage e apremidi, ebyen yo ap pimpe yo nan fwontyè ankò e pou yo kapab al lakay yo Ayiti. Ebyen fwa sa a se e byen konte mal kalkile, ebyen Ayisyen yo reyini yo, yo gonfle ponyèt yo, yo gonfle tonmak yo, ebyen Ayisyen yo di konsa, e fwa sa ase. Ebyen Ayisyen yo pa dakò, yo di yo ap kanpe travay pou 7 jou nan Pèdenal pou yo wè e èske se ti dominiken yo pwal pran ki pou bwote bokit mòtye, ki pou poze blòk, ebyen ki pou fè tout bagay ki genyen ebyen nan konstriksyon an. Ebyen fwa sa a e Ayisyen yo di 7 ase. Ebyen sa w tande a, travay bloke. Jan ke w ap gade la ansanm avè m, se konsa Ayisyen yo la te e mete tèt yo ansanm, yo di konsa ke yo bloke travay ebyen nan Pèdenal pou 7 jou, e si ke yo pa pran yon desizyon e byen rapid e pou yo kapab e retounen travay ankò, ebyen yo di fwa sa a, yo p ap fè ni way e yo p ap moute, ebyen yo p ap desann. Ebyen fwa sa a, Ayisyen yo reyini, yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab ebyen fè yon bagay ki merite pou tout Ayisyen ki ap viv nan kat kwen e Repiblik Dominikèn. E lè m di nou, e se pa sèl e Ayisyen k ap mande pou yo legalize yo, lè m di nou e vis e prezidansyèl e nan peyi e Repiblik Dominikèn, ebyen si fwa sa tout moun ap mande pou legalize Ayisyen nan peyi e Repiblik Dominikèn, ebyen medam di mesye, e ta dwa gen yon bòn nouvèl ki ta dwa tonbe ebyen anvan e semèn lendi ki ap vini, paske la yo fè konnen ke nan Babalo pwèske pa gen travay. Nan La Romana, pwèske pa gen travay. Nan kapital Santo Domingo, y ap chache Ayisyen tankou e chen fou pou al mete jou travay nan mason, yo pa jwenn Ayisyen. Lè m di nou ke sektè konstriksyon an pran baf, li pran baf la fò nan peyi e Repiblik Dominikèn e medam ti mesye, se 2 sektè ki fwape pi fò, se sektè agrikòl nan peyi e Repiblik Dominikèn ansanm ak sektè e konstriksyon. Ann tande kijan sa te ye, ebyen nan Pèdenal, kijan Ayisyen yo la te mete tèt yo ansanm pou yo kapab bloke e travay konstriksyon nan peyi e Repiblik Dominikèn e ki ap fèt nan zòn Pèdenal. Nou konnen la gen anpil otèl k ap bati e medam e mesye e pou wè se la gouvènman e Luis Abinader la ap travay pou yo wè si yo te kapab devlope ebyen zòn sa. Ebyen la Ayisyen yo bloke sa. Ebyen tande kijan sa te ye ansanm avè m medam di mesye e pou plis enfòmasyon. Mwen salye tout moun, kòman nou ye? Nou nan zòn Pèdenal la, kote ke responsab yo mande pou tout Ayisyen kite Pèdenal pou yo ale Ansapit, ki se fwontyè k pi pre nou an. Finalman, nou gen yon kantite nèg, moun petèt, ki sòti Babalo, tribò babò, ki sòti anpil lòt kote tou. E nòmalman, e li pa, nou pa an mezi petèt san ke yo pa anonse nou ke e y ap fè nou sòti deyò pou n al travay, ke yo di yo pral met machin nan pòt chak jou, chak jou, men non. Men non. Si n pa ka travay, jodi an nou kanpe, nou pa ka, nou pa ka, nou tout kanpe, nou di non, nou p ap fè sa, paske jodi an tout nèg di non, e lè li tan ke si yo pa dakò nou travay pou nou rete nan Pèdenal, vo mye ke nou pa travay jodi an, ok. Nou kanpe, n ap travay nan Kokalo, nan Pèdenal, ok.